Talè mesye, èske, talè mesye, di m, mesye, di m nou serye a sa n ap fè a mesye. Yo, wadèfè. Sa k di la menm? Leve kanpe jèn gason! Yo, epi ki fucking shit bagay sa? Gad koulè cheve misye menn. Yo, kanpe tèt ou menn, kanpe tèt ou, kanpe tèt ou, n ap pale avè w, kanpe tèt ou frè. Wè la wadèfè, jodi a dènye jou. Ah mesye, sa m fè nou mesye? Tande, e pa sa w fè nou. W ale w pran tout ti medam yo. Kouche avèk tout, pa vre? Pyès nou pa ka jwenn fanm nan vilaj la, hein? M pa di sa w te fè a, m t ap fè w peye l. Yo, gade. Yo, sa w genyen menm? Yo, jodi a ti dènye mo frè. Ti dènye pou yo baz. Kenbe tèt misye pou mwen frè. Bon kou n ap tchwe misye. Mesye, di m nou serye a sa n ap fè a non mesye. Yo, jodi a frè dènye priyè w. Mwen di w. Gade mouton kote misye. Papa, ann kite misye di dènye priyè l. Mwen fin di priyè w la baz. Mesye. Si sa w ap sèvi a, ou kwè ladan l, l a sove w la baz. Bawon. Twòp ridikil. Mesye, kòm m gen pouvwa nan men m mesye. Yo ta ba, twòp pale anpil. N ap tchwe misye a kouto. Yo, aregretman, ou konn se kolòn nou ye. Yeah. Men fò m tchwe w kanmenm. Jou frè. Yo. Alò, m ap fin a misye jodi a. Ou di l menm kote a frè. Vakabon. Bon, jodi a la. Yo, Taba. Yo. Yo. Taba. Sa gen. Yo, ou wè m fin a misye la, bay misye. Nèg ki plen fanm dèyè l, ou ka wè ap fout moun la, yo pa. Yo, pa fè m ankò non, menm si yo renmen m lage m wi, frè. Yo, Taba. Non. Kòman non? Ou mèt misye nan forè a, men. Nou pa dwe tiye misye la, nou tounen misye. Yo, kouta lage, papa. Yo, bawon, se yo ki bon frè m. Taba. M pa la non, frè. Taba, non. Frè, mwen m lage, frè. Mwen trennen misye pou kò w. Li pre wout. Li pre wout samdi. E mwen m lage. Gad figi misye. Shit! Yo! Nèg yo gentan ale. Patnè nou an, men nou wè, men. Non, gade san, gade san. Oh! A kouto yo tiye nèg la, mesye, wè, wè, tout bò kou nèg la, men. Yo, Dickinson, sa k pase? Fò nou tire nèg sa yo, monchè, bag. Yo, m bandi, frè, apati de jodi a, men. Patnè nou an, men, vye big nou an, men. Sa n ap fè? N ap kite misye atè a, men. N ap dekwaze nan bouda nèg yo, monchè, n dekwaze, men. Ann lage non. Ann lage, frè. Sa k gen menm manman? Sa k gen? Sa k pase? Kot machin an? Li gentan fèmen, sa k pase? Oh! Kòman w pale avè m la, hein min? Men don, kòman w pale avè w la, hein min? Sa k gen? W ap bat mwen? Li pa enposib. Met ajenou. Met ajenou. Ban m frèt la. Yo, pale vit, pale cho. Ban m zam nan. Kòm ou di sa ou gentan plis pou mwen, ban m zam nan. Ki zam? Zam nan. M p ap ka ba ou. W p ap ka ban mwen? Ou tande. M p ap ka, atansyon! Ban m zam nan. M p ap ka ba ou l. A men pou ou zam sa ye? Oh. Ou genlè pa konn kiyès ki depandan la. W ap vin mande si e pou ou. Ou pa konn kiyès ki depandan se Jenny wi ki depandan la. Mwen, silvouplè. Ban m zam nan! M p ap kapab! Ou genlè pa konn tande kreyòl. M ba w anpil misyon pou mwen. M ba w anpil misyon pou mwen. E m p ap fè replik la, m pa fout ou yon kalòt la tande. Ey, pase kaka. M ap pran pòz ou atansyon. Oh oh! Ou genlè fin fou menm. Ah bon ok. Ebyen, pa radote rapid non. Wè la, wè la ou vle k ap fè manje? Wè la ou vle? An total, m pran sant lan. M fout pran sant lan. M pran, m wè, m wè. La, wa wi. Ban m, ban m. Woy! Talè, sa rale pi gou. M on ti jwèt. On ti jwèt ti boul. Eh. Ouh! Mede! Woy! Gade l! Ti jwèt la fò wi! M ap fout mete w ankò. On kaka menn! Oh! Ou wè sa w fè a? Ou p ap janm fè l ankò. Wè, ou konn sa k fè m pa kòpe djòl ou? Pou yon sèl bagay. Epi jete w! Gad figi manzè menn. Oh oh, apa l kite grenn sandal li. Manzè genlè panse m nan kaka avè l. Li ban m kòb, l ap fè sesi, l ap fè kaka. Avè zam sa m ap pete do pye manzè. Manzè genlè konnen m nan tenten avè l. Epi, ou wè grenn sandal sa, m ap fout plati l nan figi w. Woy! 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 Kounye a yo pral koupe dwèt wi! Vwala! Vwala. Bon, bon, fè la vle di pou mwen, papa. Sa Chama fè m la? Chama di m li prè pou l pase anba tè pou l gen nèg la. E mwen menm m renmen nèg la. M di l n ap jere nèg la nou de, li pa vle. Kòm m te gentan bay ranpli misyon an mwen, e pa fòt mwen non. Byen ke m konnen e kouzin mwen li ye se vre, men m te gentan bay jere misyon an mwen. Sa e zafè t gade m depi yo pete tèt manzè bon. Mwen menm apati de jodi a manzè pa kouzin pa kouzin mwen ankò mwen bay kouzin nan m bliye sa manzè pa kouzin mwen ankò non. A pou kouzen m degaje li pete tèt manzè banm la epi pou nèg mwen ret nan menm. Paske mwen pou nèg sa m prè pou m fè tout sa tout sakrifis m prè pou m depanse tout lajan m pou li. Paske m renmen nèg la e li menm li renmen nèg la tou. Ok. Sa vle di, evantyèlman m pral ale. Mwen menm, wè sa w fè isi ankò. Kraze fanm sa a nèt. Fanm sa m jwe avè l deja. Di m non, kòman w ye? Mwen anfòm, kòman sa ye? Ou byen? Wi. Kòman ou t ap panse ansanm avèk moun nan, pa vre? Ak plezi. Ok, m dakò sa. An pasan, kote w ap chèche la? Kòman m pa kwaze avè w la? Ou vle di tout blòk la e mwen ye, e pa vre? Dakò. An pasan, Valou, men mwen. Ok, sa fè lontan m ap pale ansanm avè w, men m panse ou te mete m pou jodi a. M vin kote w, m pa konnen, paske w te di m ou t ap panse pou mwen. M pa konnen ki rezilta k tonbe. Èske l ap an favè m ou non? E mwen te kwè l ap an favè m. Sa k genyen cheri a ou te bezwen m? Non. Rezon k fè mwen lè la, se paske gon ti dam ki bezwen bif mwen akoz de mwen. Kòman bezwen bif ou? Li di m ke l renmen w. Talè, èske w konprann sa w di a la? Li dèyè bif ou akoz li fè m menas. Li di w li renmen epi l dèyè bif ou? Li fè m menas. Sa vle di on moun ki di w li renmen men bif l ap bif ou? Wi, li fè m menas. Ah, machè. Epi wè whatever, m ap di w sa. Si w bezwen pou mwen menm avè w ansanm, mete relasyon lòt pinda oubyen lòt manman bouzen yo akote. Paske mwen menm m p ap sòti pèdan nan jwèt sa. Li mèt se manman m, frè m, sè m, fanmi m, zanmi m. Demen pou ou ki ta anpeche relasyon sa kontinye. Kounya w ap fè m menas kounya? Ki ta anpeche relasyon sa kontinye, an fè pa ditou. Mwen pa ki pwoblèm ki genyen si yon moun di l renmen m nan. E pa nèg pa m nan. E pa nèg pa m nan. Valè moun ki genyen, yo pa ka al renmen lòt moun? Kòmsi ou menm sèlman ki gen dwa renmen m? M gen dwa renmen w. E pa ou menm sèlman. Ok, m te di m t ap panse pou ou se vre, men li p ap posib pou m avè w. Paske m gen yon moun nan vi m deja. E moun sa m tèlman renmen l, m ap mouri pou li. Wadèvè. Wadèvè, wadèvè. Men depi kilè w wè wadèvè menm? Bon, nou te, m te kwaze avè l dènyeman. Mwen t ap pale avè l, mwen t ap pale avè l byen pwòp, men te vin gen yon ti enkonvenyan te vin arive fèt. Nou pa, nou poko rankontre, men kanmenm m ap kwaze avè l. Ok Valou, kite m di w. E pou ki rezon e ou renmen yon moun ki pa renmen w e moun ki renmen w lan ou pa renmen? Bon, m kwè, e m panse tou li renmen m. Hum, tande, sa m ap di w, sa ka toujou nan tèt ou. Ou kapab panse Wadèvè renmen w e li pa renmen w vrèman. E se pa paske m ap dèyè valorize tèt mwen, m ap devalorize Wadèvè non. Men Valou, kwè m si w vle, m renmen w anpil. E m pa kwè e jan ke lanmou ke m gen pou w ap manifeste a se konsa e Wadèvè gen pou ou. E mwen sèlman k renmen w? Petèt ou menm. Men mwen menm e pa nèg pa m nan. Epi m fin pale. Epi wè ti dam sa, si tout fwa li pa li pa poze l, m ap ba l yon bagay kenbe nan men. Ou konnen trè byen kisa m ka fè. Whatever. Whatever. Bon, pa ouvè bouch ou reponn. E tifi sa, kisa l vin fè? Li vin bwè dyòl li nan koze moun la. Wow. Gad on kaka. Whatever sa ki pral. Kote w soti w bouye zago la? E sa m bezwen konnen mwen menm. Whatever zanmi. Whatever, kisa w. Zanmi w? Hey! Whatever zanmi w? Hey, vin pale avè w. So, ou konn sa w fè la? Ou konprann sa w fè la? Talè, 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 talè. Talè kisa w menm whatever? Ah, e ou. E kòman sa peze kou m? Cheri a talè. Whatever zanmi w ke m ye? Ou konprann sa w fè a la manman? Hey. M pa zanmi w. Sa vle di, w ap mete l wo devan m nan epi mwen w ap desann mwen nan yon nivo ki ba, ou serye? Whatever, zanmi w. W ap mout, pa gen sa. Oh, e pa manzè frape, e pa manzè frape. M ap tchwe l. Ey, ah. Ey. Ah. Ale, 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 ah. Lage m! Lage m! Lage m whatever, lage m! Ey, kite l fini whatever. Gen wòch la, kite l fini. M pa prale! M pa prale! M pa prale whatever! M pa prale! Epi n ap kontre dedan manman penbèch. Wi, n ap kontre. Bon, mwen menm m kwè nan sa. E m kwè nan tèt mwen tou, whatever renmen m. E pa gen yon moun ki ka anpeche m renmen a whatever. Te mèt se manman l, papa l, frè l, sè l ki anpeche m renmen avè l, sou fyèl mwen y ap pase pou whatever pa ta renmen avè m. Ok, tande Valou. E sa kapab rive, m pa di w pa renmen ansanm avèk whatever, men m jis di w ki santiman ke m genyen ki kache pou ou. E si toutfwa ou ta kite yon espas e pou m antre nan vi w, e m panse w pa p regrèt. Bon, espas la gentan ranpli deja pou whatever. Tande, m pa di w kite non. Ok Valou. E kòm ou di espas la gentan plen pou whatever deja, ann pran sa nan men. E pandan ke w t ap pale talè, paske m te la, men m te tande tout sa ke w t ap di. E imajine w, kòm ou ta vle ou renmen yon gason e ki gen plizyè fi dèyè l, èske w ap santi w alèz? E tandike mwen menm, se sèl ou menm senpleman mwen vle genyen nan vi m. Bon, wè, Wadèfè te mèt te gen tout fanm ki nan mond lan nèt. Plas pa m lan, fò m konble l. Ok, bon, m pa gen pwoblèm. E m pa wè kisa ke pou m di w ankò, kisa ke pou m fè pou w chwazi aksepte m nan vi w. E m pa fòse w, e m pa ka di w kite moun ke w renmen an. Men, yon sèl bagay m ap toujou di w, Valou m ap toujou la pou ou. Tande ok? Dakò. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Valou damou Wadèvè. Pandan l panse l ap tchwe yon lòt fi pou Wadèvè, mwen m ap tchwe Wadèvè tou. Se yo! Tèlman renmen fanm sa, non sèlman li gen posti, li gen dèyè, monchè, tout nèt nòmal nan li, men Douleka fè, genlè se menm moun k ap fè avè m, gade kòman si m pa jwenn gade. N ap kontre cheri, n ap kontre. Gen yon panse, gen yon panse wè m la sè moun ye gade. Lè m wè e pa sèl sa m ap fè w non, m ap fout chou. Sa w fè la ou menm? Wadèvè w ap di m sa m fè la. Èske w konprann sa w fè a la? Wadèvè m pa vle twòp pale avè w, ban m ale. Talè, kounye a la, talè, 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 vin pale, vin pale. Vin pale, vin, talè, èske w konprann sa w fè a la? Hein? W ap mache ak kouto la pou kisa? M pa konnen non Wadèvè. Kounye a la, kounye a talè, ou lage nan jaden m ta prale pou ou lage nan kriminèl kounye a, w ap mache ak kouto? Nan jaden m ta prale Wadèvè. Pou kisa? Nan jaden m ta prale. Mango m ta pral manje. Nan jaden m ta prale, mango m ta pral manje. Kounye a w koke a fanm ou la, kounye a la w pa wè sa pou vin ban m. Kòm eskiz Wadèvè, ou vin pran pòz ou vin kon, vin sou mwen ou m ap mache avèk kouto. Wadèvè sa m vle di. M pa di w ke nenpòt moun ki ta anpeche m m viv byen avè w Wadèvè y ap mal pase. Ou pa t konn sa? Nan, ou te konn ti fi a menm. Ou tou wè l menm. Gen jan pou ye menm. Kòm si ou vini an pa la. Wadèvè, w ap mande m eskiz oubyen oubyen. Ah. Donk, ok, sa vle di mwen menm ki erè a la. Mwen menm ki fè erè a. Nan mwen erè a soti. Ok, menm si se ban m pale avè w. Oh, tu vas bien, patnè? La ka m ta pral la, ye. Yon mezon anpil la, papa, yi chè, ye. Ki bagay ki gen? Bon bagay pou di, ou konnen mwen m pa anba, ou konnen mwen m pa anba si si, frè. Oh, enben, ban m di la, monchè. Yo, kouzin mwen an, ou konn Lova? M konn Lova. Yo, manzè gon ti dam k ap ba l pwoblèm, tande, ki nan nèg li, bagay sa yo. Manzè ban m yon dil pou li. Tire manzè pou li, men ou konnen mwen, m e patnè m ou ye, frè m ou ye, baboul mwen. Fò m mete w sou kou a frè. Oh, mete m sou kou a monchè, sa fè. Kou sa e pa kou ki tèlman bay kou rate non papa. Oh, pa yon kou rate, oh, mwen bon kou rate deja. Ou konnen Andy deja tout sa l fè e bagay dan menn. Annik fin fon ak. Ok, bon m pale avè w Adèvè. Sa vle di lè w vle di m e zanmi w li ye? Poutèt ou di se zanmi w li ye, li leve men nan figi w, sa vle di zanmi w li ye? Epi mwen menm menm m ap vin pran kòm defans ou. Tan m ta pran w, m ta ouvè w anba souflèt la, m ap pran kòm defans ou. Kounye a la, e mwen w ap vin bay tò? M ka konprann cheri a, m ka konprann men. Cheri a, an nou kite sa ye. An nou kite sa. An nou kite sa, m ta swete w pa refè m bagay la ankò. Son epi lage pye w frè. Lage pye w menn, m konn bò kou a te deja. Kòb la ban mwen an m ap separe l avè w. Ou konn manzè. M konn, m konn, m konn manzè. Epi ok menn, kòm m gen zam nan men w deja, pete mouda manzè epi mwen. Pita, ou mèt fin fè aksyon epi pita vin tcheke m m ap ba w kòb la. Kòb mwen prè? Ya, kòb ou prè. Wadèfè! Kisa w fè la? Ou genlè pa konnen sa m fè a? M vin kote w la pou m di w konsa, bagay sa yo m pa bezwen ankò. Chèche lòt moun, chèche lòt moun pou bay bag ou yo. Akoz de bag sa yo, fè moun pa ka anpè nan zòn nan. Bag sa yo koz sa ap koule nan zòn nan. Aprè jodi a, m pa nan bagay sa yo ankò. Gason m! Se sa m. San ap koule, paske se san m bwè. Anben se san ou bwè, chanje san pou bwè. Se pa mwen ki ap chanje san ba ou pou bwè.